Bonjou guys, kòman nou ye? Kijan nou ye? Sa fè lontan ke nou enpòtan te fè silans e jodi a l deside soti nan silans li e ke li pote yon ti videyo pou abòne li yo. Li pote yon ti videyo pou fanatik li yo ki t ap soufri anpil. Men ti videyo l pote pou li a, mwen kwè ke pou mwen menm m twouve l vrèman enteresan e pou abòne yo m ap panse l vrèman enteresan. Sijè a se si w ta renmen gen televizyon tout peyi nan mond lan sou telefòn ou. Sèlman w ap jis fè entènèt, w ap mache avèk televizyon nan pòch ou oubyen nan men w, kèlkeswa kote ou kapab pot telefòn sou ou. Enben mezanmi m yo, ou menm ki pako fè pati de fanmi an, yon sèl fason w kapab ankouraje nou enpòtan, se abòne, like, kòmante zanmi m. Mèsi avan w fè sa e mèsi apre ou fin fè sa. M swete ou siksè nan lavi w, siksè nan tout sa w ap fè. Nou enpòtan, ap toujou enpòtan, paske nou tout enpòtan. Bon, pou nou kòmanse nan videyo a, nou p ap fè videyo a twò long lakay ou, paske nou pa konn sa w ap regle, nou p ap pran anpil tan nan ou menm. Men, ou prale dirèkteman sou Google. Sou Google, w ap tape IPTV, IPTV APK. IPTV APK, w ap wè l make, pran sa k anlè a, download. Download la. Se jis yon aplikasyon li ye. L ap voye w dirèkteman sou download la. Vrèman vre, li voye m sou download, ou jis telechaje. Ou peze l. La l pral mande m pou m download li. Vwala ke, men ni. Lè l fin download, retounen, l ap parèt konsa. IPTV APK. IPTV APK. Mentenan, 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 lè w fin telechaje l, l ap parèt konsa. W ap jis ouvri l. L ap vin parèt konsa, l ap ba w yon figi konsa. Kounye a w retounen back, w ale sou Google ankò. W al sou Google. Mentenan, w ap tape IPTV Playlist. IPTV Playlist. Men ni. La, ou pran premye a. Ou pran premye a. H, ou pran premye a, G, I, T, H, U, B, A. Ok, ou pran premye a. Ou jis klike sou li. Li pral ouvri yon paj ba ou. Byen ni. L ap ouvri yon figi ba ou konsa. Abòne m yo, gade byen. L ap ouvri yon figi ba ou konsa. Ou desann li, ou desann li. Mentnan, ou pran link sa k anba a. Link sa k anba a, ou mete bon sou li. Ou kopye l. Men, ou pran sèl li menm. Bat pou pran sèl li menm, guys. Men ni. Ou pran sèl li menm. La, ou kopye l. Ou fin kopye l, ou sot sou li, ou al antre anndan aplikasyon IPTV m te fè w telechaje an premye fwa, ou jis klike l. W ap wè gen yon ti sin plis ki anlè adwat ekran telefòn ou an. Ou jis peze l. W ap wè l di w ajoute adrès URL. Ou jis peze l ankò. Mentnan, link ou te kopye sou IPTV APK a, w ap jis ouvri l. Ou kole l la. Ou kole l la. Pandan ke w kole l la, ou retounen desann anba ankò, ou rekole l la ankò. Sa se link ou te kopye nan IPTV playlist la. Mentnan ou fè OK. W ap jis ban yon ti tan pou l loading. Lè l fin loading la, l ap voye w otomatikman sou tout chèn televizyon nan mond lan nèt an jeneral. Sa a, se televizyon nan tout mond lan. M pral, bon, pou mezi ke de sekirite YouTube, m p ap ka ouvri okenn chèn la. Men, m pral moutre nou kòman ou kapab chache, pa egzanp, si m ap pran France 24, m ka Ayiti, m ka Sendomeng, m ka Chili, m ka tout kote nan mond lan, konsa tou m ka an Frans tou, m ka Etazini, tout kote nan mond lan. Si m ta vle gade chèn televizyon France 24 la, m pral sou kategori, w ap klike France 24. France 24, men ni, France 24 Arabi. France 24 English. A vle di li kapab ba ou l an anglè tou, li kapab ba ou l an fransè. Ou desann. Tout sa se chèn televizyon. Pa egzanp tou, si m Ayiti, m ap klike sou Ayiti. Ayiti. Pral di ou, Haiti Viral News, sa e tout chèn televizyon Ayiti. Kèlkeswa kote w twouve w, ou avèk televizyon w nan men w. Se videyo sa mwen pote pou pou abone m yo. Se videyo sa mwen pote pou fanmi nou enpòtan. E ke m ap toujou di ou enpòtan, li enpòtan, nou tout enpòtan depi n ap viv gras avèk Dye. Kèlkeswa ran sosyal ou, ou enpòtan. Mèsi zanmi m, nou enpòtan tou. Babay.